Bondye beni w, Bondye beni chak frè m avèk sè m, sa depan de kote w ap koute nou, kote w ap gade nou. Bonjou, bonswa, bon aprèmidi, bon maten. Que la grâce de Dieu antre lakay ou. Nou kontan pou nou pataje ti videyo sa avè ou. N ap mande ou pou pataje adrès YouTube la avèk lòt zanmi, ankouraje yo pou yo tande, paske mwen kwè sa w ap tande, sa ou pral tande la, l ap itil ou e l ap itil zanmi w, l ap itil fanmi w. Alelouya. Nou pral chante pawòl nou jwenn nan nimewo 195, seksyon fransèz, Chant d'espérance, J'ai soif de ta présence. J'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Dans ma faiblesse immense, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de moi. J'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Dans ma faiblesse immense, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de moi. Alelouya, nou beni non Bondye pou gras li nan lavi nou. Nou beni non Bondye pou gras li nan lavi w. Nou swaf la prezans de Dye. Nou menm ki konnen ki enpòtans ke Bondye gen nan lavi moun. Wi, nou swaf prezans li. Mwen menm pèsonèlman, mwen swaf prezans Bondye. E mwen kwè ou menm k ap gade m la, ou swaf prezans li. E nan kèlkeswa fòm Bondye te deja manifeste lakay ou, prezans li, m kwè ou toujou ap di ou bezwen plis toujou. E nou pral lapriyè pou Bondye kapab vrèman akonpanye nou nan ti konsèy sa a ke nou pral pataje avè w. Excellent Père de gloire, au nom de Jésus, nou beni non ou. Nou di ou mèsi pou gras ou nan lavi nou, Senyè. Mèsi paske ou te vizite nou e ou te fè nou gras pou nou resevwa ou, pou nou te rekonèt lè ou vizite nou an. Mèsi anpil. Ke chak moun k ap gade videyo sa a, chak frè nou avèk sè nou, ede yo, Senyè, pou yo konprann sa k ap di e resevwa l, menm jan mwen menm mwen resevwa pawòl ou e m ap viv avèk li, konsa yo menm tou, yo va resevwa li, yo va viv avè l. Yo va temwanye grandè w, glwa ou nan lavi yo, gras ou, yo va viv li nan lavi yo, e non ou va glorifye nan lavi yo tou. O non de Jezi, nou priye w, Pè. Amèn. Bondye beni w frè mwen, Bondye beni w sè m. Se zanmi w Ernst Saint-Lot ke Bondye ap itilize pou pataje ti konsèy sa avè w jodi a. Sijè ke nou ap itilize pou nou pataje konsèy la avè w, li se: Si Jezi vizite w jodi a, pa meprize l. Si Jezi vizite w jodi a, pa vizite l. Pa meprize l. Ok? Si Jezi vizite w jodi a, pa meprize li. E nou jwenn sa dan Lik, chapitre 19, le verset 41 à 44. Nou retire sijè sa a, nou retire vèsè sa a nan liv Lik, vèsè 19. Alelouya. Vèsè 41 a 44. E n ap li l pou ou. Lik, chapitre 19. N ap mande ou menm tou ou ka verifye, ou ka li li. Sa se Jezikri ki ap kriye sou Jerizalèm, ki ap pale sou Jerizalèm, ki ap pwofetize sou Jerizalèm. Paske nou konnen lè Jezikri vini ann Izrayèl, a Jerizalèm, se pa tout moun ki te resevwa l. Vil la, par le biais de ses autorités, yo pa t resevwa Jezi. Okontrè, yo livre l pou yo te tiye l. Ebyen, Jezikri pral plere sou vil la, pral kriye, epi pandan l ap pwofetize pawòl sa yo. Men, jodi a, se pa Jerizalèm, se pa Izrayèl. Jezi vini pou tout moun. Jezi vini pou tout moun. Ou menm k ap gade m, si ou pa resevwa Jezi nan lavi w, ki li menm ki se Sovè a, li menm ki pote lapè pou fwaye, li menm ki pote lapè pou jèn fi, pou jèn gason, li menm ki pote lapè pou timoun yo, pou mezon an, si w pa resevwa li, sa w tande l di k ap rive a Jerizalèm, sa w tande l di k ap rive a Izrayèl la, se sa ki va rive. Men si w resevwa li, ou pa meprize li, w ap gen lapè. Wi, m di w, w ap gen lapè. M ap li l pou ou. Comme il approchait de la ville, Jésus, en la voyant, pleura sur elle et dit : Si toi aussi, au moins en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix, mais maintenant elles sont cachées à tes yeux. Verset 43. Il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront de tranchées, t'enfermeront et te serreront de toutes parts. Ils te détruiront, toi et tes enfants, au milieu de toi, et ils ne laisseront pas en toi pierre sur pierre, parce que tu n'as pas connu le temps où tu as été visité. Mes chers amis, se anndan tèks sa a nou jwenn panse, nou soti avèk panse sa a, ki se, si Jezi vizite w jodi a, pa meprize l. Lè Jezi vizite w, sa l pote pou ou a, li pral kontribye a pè w. Li pral kontribye a pote lapè nan vi w, nan tout domèn. Nan tout domèn. Men, se pou resevwa l. Se pou onore l. Se pou akeyi l avèk reverans, avèk respè. E m ba w garanti w ap genyen lapè. W ap genyen lapè. Mwen menm, Ernst Saint-Lô, si m pa t aksepte Jezi, pran Jezi o serye 11 ans de cela, gen yon ekip bagay ke m benefisye jodi a nan lavi mwen, nan sante m, nan fwaye m ak madanm mwen ak pitit mwen, nan jan moun renmen m, nan jan Bondye fè m gras e fè moun respekte m, m t ap regrèt. Ou regrèt yon bagay ou vin konprann ki avantaj ke ou t ap gen ladan l. Mwen te ka di se pa regrèt mwen t ap regrèt, men pito m t ap gen anpil chagren. M t ap gen anpil pwoblèm. E kòm mwen renmen di l, menm mouri, m te gen dwa gentan mouri. Timoun mwen, madanm mwen, fwaye m pa t ap gen lapè. Men se paske mwen resevwa Jezi. Paske mwen resevwa Jezi. Mwen resevwa ansèyman Jezi. Mwen resevwa konsèy Jezi. Mwen aplike sa Jezi di pou aplike. E se sa yo ki kontribye a lapè mwen. Il est à remarquer que nan tèks la, Jésus-Christ di, vèsè 22, si toi aussi, au moins en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix. Byeneme, ou menm k ap swiv mwen, k ap gade m la a, lapè ke w bezwen, kyetid despri, kè poze nan relasyon avèk yon moun, avèk madanm, avèk pitit, nan zanmitay, relasyon amikal ou avèk moun, viv avèk moun nan travay kote w ye, lapè nan kay ou, li depann de konesans ou genyen de Jezikri, de ansèyman Jezikri, konsèy Jezikri bay. Si yon moun pa pran konsèy Jezi, si yon moun pa pran ansèyman Jezi, si w pa resevwa l, ou pa ka gen lapè. Ou pral fè de bagay ki se de zerè nan ògèy ou ka panse se nòmal, ki pral fè madanm ou rayi w. Ou pral fè de bagay ki pral fè mari w rayi w. Se de zerè ke w ap fè, men w ap fè yo paske w pa konnen. Se sa k fè yo di w aksepte Jezi. Aksepte Jezi pou Jezi ba w konsèy kòman pou w konpòte w fas a madanm ou, kòman pou w konpòte w fas a mari w. Kòman pou konpòte w avèk moun, kòman pou konpòte w avèk patwon, kòlèg de travay. Ki konpòteman pou gen nan yon zòn kote w ap viv. Ki konpòteman pou gen avèk moun Jezikri ba w konsèy. Konsèy sa yo lè w aplike yo, yo fè moun ki nan anviwònman w yo renmen w. Yo fè ke madanm ou renmen w. Yo fè mari w renmen w. Yo fè pitit ou renmen w. E se tout bagay sa yo ki pral ba w lapè. Paske ou pral pa gen lapè lòske moun nan biwo w pa vle wè w. Nan biwo kote w ap travay oubyen yon konpayi kèlkonk kote w ap travay, se yon kote w pase anpil tan. Si moun yo pa vle wè w, menm si se yon kote w fè kòb, w ap anvi kite l, ou pral strese, ou gen plizyè pwoblèm ki pral rive w. Ou pral renmen kòb ke w ap fè nan espas la, men ou pral santi moun yo pa resevwa w nan espas la. Sa pral fè w pa byen. Jezi gen konsèy li bay a moun k ap viv nan yon seri danviwònman, kòman pou konpòte w pou moun yo apresye w. Imajine w nan yon fwaye. Se dènye kote pou moun pa renmen w. Se dènye kote pou moun pa tande w. Se dènye kote pou moun pa anvi kole sou w nan fwaye w. Paske tout moun ki nan fwaye w dwe anvi kole sou w. Madanm dwe anvi toujou avèk mari, mari dwe toujou anvi avèk madanm, timoun yo menm se pa pale. Men pou yon moun toujou vle kole sou ou, pou yon moun vle toujou avè w, ou gen yon jan pou konpòte w. Gen de pawòl ki pa dwe sot nan bouch ou. Gen de aksyon ou pa dwe poze, gen de konpòteman ou pa dwe genyen. E kiyès ki pou ba w konsèy sa yo? Se Jezi. Se Jezi. Se sa k fè Labib, mwen renmen Labib anpil. Pawòl sajès, pawòl de vi, pawòl dinite, se nan Labib li genyen. Moun ou tande k ap pale Labib mal, k ap di Labib pa itil, Labib pa ede, yo pa konprann anyen nan Labib. Labib ranpli de metafò. Se yon liv ki gen anpil senbòl, ki gen anpil metafò. Vrè sans sa ki di nan tèks yo, yo dèyè tèks la. Fò w se yon moun ki gen yon nivo espirityèl avanse e fò w zanmi Sentespri ki se otè konsèy sa yo pou w ka konprann sans yo e pou w ka aplike yo. De Jenèz a Apokalips, Labib pa gen erè. Sekrè lavi, sekrè lanmò, li anndan Bib la. Se sa k fè m ap ankouraje w, ou menm k ap gade m, pou li Bib ou. Menm si w poko fin konprann byen, li l. E sa ki kontribye a lapè w nan tout domèn, li nan Bib la, e se Jezi, se Sentespri ki genyen yo. Se sa k fè, m ap ankouraje w pou w rete kay Bondye. Si gen bagay ou pa konprann, chèche kontak dèzòm de Dye ki kapab entèprete, ke Lespri Bondye a itilize pou entèprete sa ki ekri nan Bib la, pou ede w konprann. Paske Labib, zewo fot. Sekrè lapè lòm, se nan Bib la li ye. Sekrè lapè yon peyi, se nan Bib la li ye. Men pou yon peyi gen lapè, fò otorite ki nan peyi a respekte pawòl Bondye, respekte la justice de Dieu. Kounye a, peyi Dayiti, sa k fè l pa gen lapè? Sa k fè pa gen lapè ni pou chèf yo, ni pou pèp la? Ou tande moun ap di tann dat Ayisyen gen bib nan men yo, bib la se divize l divize, sesi. Non, tout peyi dan lemonn pa gen bib nan men yo. Yo pa gen bib, yo pa konn bib, yo pa sèvi ak bib. Se nou menm ki mal itilize pawòl pa nou yo. Nou mal itilize mo pa nou yo, chèf nou yo. Paske byennèt yon domèn, byennèt yon espas, byennèt yon anviwònman, byennèt yon peyi, byennèt yon fanmi, byennèt yon moun, li depann de kiyès ki gen otorite sou fanmi an oubyen sou peyi a. Oubyen sou vi w pèsonèlman. O nivo nasyonal, moun ki gen otorite sou peyi a, depi nan prezidan, pase desann nan minis, senatè ak depite, majistra yo, lè jij, lè avoka, chèf de lapolis, bon, sa yo menm, lapolis la se oksilyè de lajistis, se lòd yo ba li. CSPN. Se moun sa yo ke m sot site la ki gen otorite sou peyi a. Si moun sa yo respekte la parole de Dieu, si moun sa yo respekte la justice de Dieu, yo aplike la justice de Dieu anndan jistis yo a, peyi a, nasyon an ap leve. Nasyon an ap leve. Labib di la justice élève une nation. Ebyen, peyi Dayiti nan eta l ye la a, paske chèf nou yo pa respekte la justice de Dieu tou senpleman. Nou kite sa la. Kounye a lè chèf yo pa respekte la justice de Dieu, peyi a vin tounen yon pwason kraze nan bouyon toyi boyi, yon veritab kastèt chinwa pou moun k ap viv ladan l. Kounye a, li se yon evidans ke chak fanmi nan peyi a, yo pral sibi enjistis akoz de peyi a o nivo nasyonal ki pa gen lavi, ki pa gen lajistis, ki pa gen lapè. Men si chak fanmi nan peyi a onore la justice de Dieu, pran konsèy Bondye, m ba w garanti fanmi sa ap gen lapè. Men kounye a kisa ki pou met lapè nan fanmi an ki gen otorite sa a, se papa a ak manman an. Papa ak manman ki fè fwaye a, ki fè timoun yo, si gen moun ki ret avè l lakay li, moun ki fè ladesant, fòk papa ak manman veye aske la justice de Dieu, sa Bondye di ki byen aplike nan fwaye w. Yon papa, moun ki nimewo 1 responsab, se yon papa. Gason an, ou responsab pou ede madanm ou obeyi à la justice de Dieu, ede l. Tu es le chef de la famille. Ede pitit ou respekte la justice de Dieu. E ou menm kòm papa fò w respekte la justice de Dieu, sa va bay lapè. Menm si w wè peyi a ap kraze brize, men nan fanmi pa w va gen lapè. Paske ou menm ou respekte Bondye. Se sa Josué te di, Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Kounye a, si fanmi an, en la personne de papa, manman yo ki gen otorite, yo pa respekte Bondye, yo pa respekte la justice de Dieu, yo pa pratike sa Bondye di ki byen nan fwaye a, grenn moun ki nan fwaye a, ki fòme chak eleman ki fòme fwaye a, ki gen entelijans, li gen otorite sou vi pèsonèl li, ou menm aplike la justice de Dieu. Ou menm aplike la parole de Dieu. Aplike le bien de Dieu, de Jésus-Christ. Lè sa a, papa w ka toujou ap viv jan l vle, oubyen manman w gen dwa ap viv jan l vle, men gen yon pitit, ou gen de pitit ki deside yo menm y ap sèvi Bondye. Mari w gen dwa deside li pa respekte Bondye, men ou menm kòm fi, ou deside w ap sèvi Bondye. Ebyen, moun ki pran desizyon anndan fwaye a pou l sèvi Bondye, pou l aplike la justice de Dieu, pou l aplike konsèy Jezikri yo, pou l fè sa Bondye di ki byen, moun sa ap gen lapè. Sa k pa respekte Bondye a, w ap wè jan l ap tonbe nan dèzangwas, maladi, lanmò prematire, tout sòt de pèt, tout sòt de soufrans pral vin nan vi l. Men ou menm, Bondye ap ba w lapè. Sa k fè Jezikri di, si ou menm tou, nan jou ke yo ba ou pou viv yo, si ou te konnen bagay ki kontribye a lapè w, E Jezi ki pote w. Se Jezi ki pote w. M ap konseye chak moun k ap gade m la, si w gen moun kòm otorite sou tèt ou, l ap sèvi Bondye, swiv li. Aplike sa w wè l ap aplike. Men si w wè li p ap sèvi Bondye, li p ap aplike lajistis de Dye, ou menm pa swiv li. Aplike pito lajistis de Dye. Aplike sa Bondye di ki byen, ou va wè jan lavi w transfòme, jan w va gen lapè. Pa swiv vwazinaj yo. Pa swiv moun sou entènèt ki ap viv jan yo vle. Tout doulè, tout angwas ou wè moun ap tonbe ladan yo sou latè, se paske yo pa respekte Bondye. Ou konn sa k bèl nan sa? Menm sila yo ki gen plis gwo tonton pouvwa, ki gen gwo tonton lajan, yo tonbe dan dè zangwas, yo tonbe dan dè difikilte ke lajan yo pa ka retire yo ladan l. Sofoni chapit premye vèsè 14 a 18, la parole de Dieu dit ça. Li di gon jou k ap rive nan lavi chak moun. Bondye pral vin jije yo. Pral fè ansòt si yo te pratike lajistis, y ap gen lapè. Men si yo pa t pratike lajistis, pral genyen de jou de twoub ki pral vini sou lavi yo, e lajan avèk lò. Lajan avèk lò p ap ka delivre yo. Zam yo, pouvwa yo p ap ka delivre yo. Se sa k fè m ap voye konsèy la bay tout moun. Kit ou te gen lajan, kit ou te gen gwo chèf dèyè w, ou te gen gwo kontak. Lè w ap aji, pa janm bliye Bondye. Paske se pa tout bagay pou yon chèf mande w fè pou fè l. Paske gon lè k ap rive, il y a le chef des chefs ki pral vin mande w kont. Le chef des chefs k ap vin mande w kont. E lè sa a, li menm, li ka mete w nan prizon. E pa gen moun ki gen pouvwa k ap ka retire w lè se Bondye k ap mete w nan prizon. Li ka lage gwo maladi sou ou, gen de lajan ou gen, menm si ou gen gwo tonton lajan, maladi sa yo p ap ka trete, e w ap soufri avè l. E si fòk ou mouri, l ap pase lòd pou lanmò pran w. Pa gen kòb ou ka bay. Lanmò pral avè w, e zanmi w ki gwo chèf y ap gade, y ap wè jan w ap pase. Y ap wè jan w ap pase. Respekte Bondye. Pa meprize Jezi. Pa meprize l. Wè, li di, il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront de tranchées et t'enfermeront et te cercleront de toutes parts. Verset 43 dans Luc chapitre 19. Ok? Chapitre 19. Gen de jou k ap vini, ènmi w yo. Anpil nan nou panse ènmi nou, se moun ki ap fè kòb avè nou nan biznis, nan politik, oubyen bò lakay nou, nan fanmi nou. De moun ki vin ènmi nou akoz de move konpòteman ke nou genyen. De moun ki vin ènmi nou akoz de kou ke nou ba yo. De moun ki vin ènmi nou akoz de trèt nou trèt yo. De moun ki vin ènmi nou paske yo aprann ke n ap fè tripotay sou yo. E pa de ènmi sa yo non Bondye ap pale nou. E sa k fè w pran sekirite met bò kote w, ou konprann, w al rete nan tèt mòn, w al ret byen lwen kote yon seri de moun pa ka rive, w al rete yon seri de kote nan baryè a depi w fin pase moun ki pou antre la, fò l di kiyès li bezwen, fòk gen sekirite pou tcheke l. Bondye ri nou lè nou fè sa. Ou kache pou moun ou vòlè kòb li yo. Ou kache pou moun ou bay kou yo. Ou kache pou moun ou trèt yo. Ou kache pou moun ke w fè abi yo, yo pa ka pran w. Men vrè ènmi Bondye ap pale w la a, ou pa ka kache pou yo. Se sèl Bondye ki ka anpeche yo met men sou ou. Ènmi sa yo se sik, se dyabèt. Ènmi sa yo se tansyon, ipètandi, se kolestewòl, se kriz AVC, se yo ki ènmi an. Ènmi sa yo se de maladi ke lasyans menm poko dekouvri tretman pou yo. Se yo ki ènmi w. Ènmi sa yo se lanmò. Lanmò pa gen solisyon. Yon sèl ki gen solisyon lanmò se Jezikri. Apre sa pa gen lòt espri sou latè ki gen solisyon a lanmò. Ok? Se ènmi sa yo. Lè yo va vin pran w, sekirite k ap tcheke ID nan antre lakay ou a, p ap ka fè anyen pou ou. Sekirite k avè w yo, p ap ka fè anyen pou ou. Ènmi w yo. Se sa k fè, se pou pran konsèy Bondye, se pou pran konsèy lapawòl. Pran konsèy Jezi pou pa viv jan w vle, respekte Bondye. Paske yon sèl ki ka anpeche ènmi sa yo met lapat sou ou. E fè w soufri, e fè w soufri pou letènite, se sèl Jezikri. E sa k fè l di, lè m vin vizite w la, si w pa rekonèt mwen, ayayay, ou pral pase de move jou, ènmi w ap vin detwi w e y ap detwi pitit ou ki nan mitan ou. Yo p ap kite yon wòch sou wòch ki te fè kay ou a, y ap kraze l. Se lavi w, se fwaye w. Paske w pa t rekonèt jou ke mwen te vizite w la. Jèn gason, jèn fi, kèlkeswa moun k ap gade m, oubyen fè yon lòt zanmi tande videyo sa a, di yo respekte pawòl Bondye. Di yo respekte pawòl Jezikri. Di yo viv selon lajistis. Pa fè sa lide yo di yo, paske demen si Dye ve, ou ka kriye, e dlo nan zye w pa janm sispann koule. Menm lè w ta vle pe, ou pa kapab. pa rapò a sa k ka rive w lè w pa viv selon la justice de Dieu. Pran konsèy Jezi yo pou w ka gen lapè nan fanmi w, nan fwaye w, ak madanm ou, ak pitit ou, ak mari w, pou w ka mennen yon vi pezib, pou w ka gen lapè. Paske lavi w, li nan men w. Wè Bondye ba nou latè, li di nou mennen, jere l. Vi chak grenn moun tou. Bondye ba ou vi w, li di w jere l. Nan jan w ap manje, sa w ap met nan bouch ou, sa w ap bwè, se li ki pral di èske w pral viv an sante. E si w ap met move bagay nan bouch ou, sa ka koz lamò. Se ou k ap pwòpte kò w. Al nan studio, al prepare w, rad w ap met sou ou, èske w konprann sa m di w, pran swen kò w kote w ap kouche, se ou pou pran swen kò w. Ki tip de zanmi w ap fè nan lavi, kiyès w ap frekante, sa w ap etidye, sa w ap met nan tèt ou kòm konesans. Lavi w nan men w. Ebyen, si pou mouri a 25 an, sa depann de ou. Si pou mouri a 30 an, sa depann de ou. Si pou mouri a 40 an, a 50 an, 60 an, 70 an, 80 an, 90 an, e menm syèk, sa depann de ou. Bondye ba w lavi w, li di w jere l. Majorite jèn ou wè k ap detwi tèt yo nan gang Ayiti, se yo k ap tiye tèt yo paske yo fè yon move chwa. Anpil gason, se yo ki detwi madanm yo, se yo ki detwi pitit yo nan mòd de fonksyònman yo. Anpil fi, se yo ki detwi fwaye yo, se yo ki detwi mari yo, se yo ki detwi pitit yo, detwi tèt yo nan mòd de fonksyònman yo. Pran konsèy Jezi. Aksepte Jezi, tande. Jezi ap ba w lapè. Aplike konsèy Jezi yo, tande, pou w kapab gen lapè. Ankouraje pitit ou aksepte Jezi. Ankouraje mari w aksepte Jezi. Ankouraje madanm ou, pitit ou, fanmi w, timoun ki ret lakay ou aksepte Jezi. Paske sa k bay moun kè poze, sa k bay moun lapè, sa k fè w viv byen, se lè w pran konsèy Jezi yo, mete yo an aplikasyon. Se te frè w.